Je vais célébrer les bienfaits qui viennent. Qui viennent de Paraître heureux jour. Heureux jour. Où j'ai connu. Où son, oui, sauvé, sauvé par son divin secours, je me donne, je me donne à lui pour heureux jour, heureux jour, où j'ai connu, où j'ai connu tout son amour. Dakò, leve men w e chante refren sa avèk mwen ke m chante avèk ou deja. Nou nou viv prezans, prezans du Saint-Esprit. Nou de Jésus-Christ, nou onore, nou onore prezans, prezans la gloire de Dieu, prezans la gloire de Dieu, nou onore, nou onore prezans, prezans l'onction, prezans l'onction de Dieu. Èske maten ou ka frape men w kounye a pou onore la prezans de Dieu? Èske w vle adore Bondye avèk men w nan yon lòt dimansyon maten an? Èske w vle fè de kri pandan w ap frape men w maten an pou onore la prezans de Dieu? Èske ou si ke se pa pwòp volonte w ki fè w la, se la volonte de Dieu ki fè w egziste? Èske w ka pale avèk Bondye pandan w ap frape men w maten an? M vle wè de moun rekonesan, de moun maten an ki konsyan ke se la men pwisan de Jewova ki mete yo la. Se la men pwisan de Dieu ki beni w, ki transfòme w, ki kenbe w la. Èske w vle frape men w maten an pou adore Bondye maten an? M pa vle moun k ap frape men yo pou pastè Camelo, m pa vle moun k ap frape men yo pou pastè Hermione, m pa vle moun k ap frape men yo maten an pou evanjelis yo, pou dyak yo, pou tanp lan, pou enstriman yo, men m vle de moun k ap frape men yo pou le trône de la gloire maten an. Est nécessaire. Marie a choisi la bonne part qui ne lui sera point ôtée. Père Alpha et Oméga, dans le nom de Jésus, nou beni non w, nou louwe non w, nou rann ou onè, aksyon de gras ou menm sèl merite nan lavi nou, Seigneur Dieu, nou beni w maten an pou legliz la. Nou beni w, Seigneur, pou sèvitè w, Seigneur Dieu, l'ange, le berger de l'église, le pasteur Camelo, ki ofri nou mikwo sa a. Seigneur, pou nou kapab pataje pawòl ou avèk pèp sa ki swaf. Seigneur, nou menm tou nou swaf. Ou va itilize nou, Seigneur, pa, Seigneur, tankou yon moun ki konnen ki vin pataje, men tankou yon moun ki à la recherche du savoir du Saint-Esprit. Seigneur, tanpri, maten an, itilize nou non tankou yon veso presye pou kapab sèvi legliz ou a. Itilize nou, Seigneur Dieu, tankou yon eponj pandan n ap pale ak legliz ou a, nou va pale ak pwòp tèt pa nou tou. Seigneur, maten an, nou mande w beni nou avèk legliz ou a. Pèmèt aske nou ansenye legliz ou a jan ou vle ansenye yo maten an, pa an fonksyon de konesans ke nou akiz a lekòl, men an fonksyon de konesans ke le Sentespri ban nou nan revelasyon. Seigneur, nous prions konsa, au nom de Jésus, li menm k ap renye pou tout tan. Amen. Gloire à toi, Seigneur. Bondye beni w. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou konnen se toujou yon plezi pou mwen avèk nou. Pou moun ki pa konnen nou, nou se frè Wisly Toussaint. Ou kapab toujou di Evanjelis Wisly Toussaint. Nou se pitit Tabernacle Dieu d'amour. Se papi ki te plonje nou nan dlo, nan lanmè frape. Malerezman, zòn sa pa pratikab ankò an Ayiti, men nou fè tout pa nou, tout sa nou genyen. Nou rale la, nou mache la, nou kouri la, kidonk tout sa nou gen kòm zam espirityèl, nou pran yo a legliz Tabènak an Ayiti. E pa la gras du Seigneur, nou bò isi a, poukisa pou nou pa kontinye sèvi lakay nou? Nou beni non Bondye paske nou la, nou kontan wè w, moun nou te wè dènye fwa yo, nou kontan pou nou rewè w ankò, moun nou pa t wè yo, se yon plezi pou nou fè konesans avèk ou maten an. Maten an, nou pote mesaj sa pou ou, èske ou fè bon chwa a? Èske ou fè bon chwa a? Se sa Bondye di m pou m di w maten an. Labib Li pale nou de yon sèten de Mari. Se de li nou pral pale maten an. E Mari sa, se te sè Laza, se te sè de Mat. E gen anpil teyolojyen ki di ke Mari sa, se li menm ke Labib ap pale kòm Mari de Magdala. Gen anpil teyolojyen ki pa vle afime li, men gen teyolojyen ki afime ke Mari de Betani ou ankò Mari, sè de Laza, se sè e se li menm ki Mari de Magdala. Paske similarite ki egziste antre yo, antre aksyon yo, yo pwouve kèlkepa se li menm ki Mari de Magdala ke Labib li pale. Men maten an, objektif nou se pa pale de Mari, objektif nou se itilize listwa de Mari avèk Jezi pou ansenye w sur Jezi Kris maten an. Paske legliz gen yon sèl misyon, levanjil gen yon sèl misyon, se ansenye w sur Jezi, se konekte w a Jezi ki se le chemin, la vérité et la vie ki kapab mennen w à la face de Dieu, ki kapab mennen w à la vie éternelle. Bondye beni w. Nou t ap pale de similarite ki genyen antre Mari de Betani, ke nou sot li nan Lik chapitre 10, 36 a 42 a, e Mari de Magdala. Pa egzanp, nan Lik chapitre 8, vèsè 2 a 3, yo pale nou de les femmes ki t ap sèvi Jezi Kris de Galile, ki te toujou la jisko moman de sa krisifiksyon. E se menm yo menm, se menm medam sa yo ki te la nan jou rezireksyon an, e se Mari ke Jezi te premye prezante avèk li aprè rezireksyon an. E yo pale nou ke Mari de Magdala se yon moun ki te atache avèk Jezi anpil, anpil. E Mari de Betani, nan sa nou sot gade a, pandan genyen yon resepsyon lakay li, lè ou resevwa yon delegasyon ofisyèl, yon delegasyon avèk plen etranje, se nòmal aske ou menm ki la pou ta toujou foure w nan tout swen domestik yo pou asire w ke moun sa ki te vizite w la, chak lè l ap fè zòn sa ankò, pou l pran plezi lakay ou, paske w te akeyi l byen, ou te sèvi li byen. Se prensip, se savwa viv. Men Mari li menm, malgre l gen tout etranje sa yo, li gen Jezi, plis les 12 disciples, san konte les autres amis ki la. Men olye Mari al ede Mat nan swen domestik yo, li fè yon chwa. Li chwazi les pieds de Jésus. Byeneme, Mari konnen istwa d'Abraram. Lè Letènèl ap vizite Abraram avèk les deux autres anges anvan ke y al detwi Sodòm, lè yo rive oprè d'Abraram, Abraram prese. L al di mesye yo, tanpri, vin fè yon ti chita avè m. Vin fè yon ti manje lakay mwen. Vin kite solèy cho a pase, vin fè yon ti tan avè m. E pandan Abraram mete mesye yo chita, li gentan kouri, l al di madanm li, tanpri, ann ale vit, ann ale vit, kouri fè touye bèt, ann bay mesye yo manje, ann resevwa yo. Pandan l fin bay lòd la, l fin mande aske yo egzekite lòd li bay la, epi l kouri vin chita avèk mesye yo, y ap echanje. Mari konnen ke premye choz lan se ta ale nan kwizin nan pou resevwa etranje yo. Bondye beni w. Tout moun ki soti an Ayiti la, sitou ki soti nan vil pwovens yo, konnen ke se toujou byen pou resevwa etranje lakay ou. Moun ki soti nan vil pwovens yo konn si gon sèl kabann nan desann kabann nan, y al kouche atè a. Yo chanje dra pou bay etranje a dòmi, pou l dòmi byen. Pou yo asire yo ke etranje sa a, lè l rive yon kote pou l di wi, m te pase tèl kote, yo te resevwa m. Si etranje a pase l mande yon ti dlo, vè k pa janm sèvi a, yo kouri lave l pou bay dlo a, paske se byen pou resevwa moun lakay ou. E Labib di, lè w resevwa moun byen lakay ou, ou resevwa dèzanj san ke w pa menm konnen. Men Mari fè yon chwa, mè byeneme. Mari ki se yon moun ke Mari de Magdala, Labib di se yon moun de movèz vi, se yon moun ki te rankontre avèk Jezi lakay yon Farizyen ke yo te rele Simeyon. Li kriye nan pye Jezi, li lave pye Jezi avèk dlo nan zye l, li seche lacheve l, li mete pafen. Epi, malgre tout pale yo, Jezi te aksepte padone l. E nan menm Bib la ankò, li pale nou de Mari, sè de Lazè, ki fè menm bagay la nan yon resepsyon lakay yon lòt sèvitè yo rele Simon le Lépreux, ki lave pye Jezi avèk dlo zye l, li siye l ak cheve l e li vide pafen sou li. Se sa ki fè gen moun ki asime ke Mari de Magdala e Mari de Betani se menm bagay la. Men m ap di w kisa m vle w konprann, mes bien-aimés. Dans la vie, dès que nou pale de chwa, nou pale de plizyè pwopozisyon ki genyen e ke ou menm ou asime w avèk youn ladan yo. Ou di mwen menm se la m kanpe, se nan zòn sa mwen ye. Piske genyen de, mwen menm mwen chwazi sa. E sa m chwazi a, mwen chwazi l an fonksyon de tout kalkil ke mwen fè, an fonksyon de tout analiz ke mwen fè, e mwen deside ke se la mwen menm mwen kanpe. E se listwa de Mari ki pral bay fanmi sa a Jezi pou zanmi. Se relasyon Mari ki pral bay Mat Jezi kòm zanmi. Se relasyon Mari ki pral bay Laza Jezi kòm zanmi. E se menm relasyon sa a ki pral leve Laza nan tonbo a aprè 4 jou. Laza pral zanmi Jezi, Jezi pral renmen Laza anpil, paske Jezi te kwaze avèk Mari, mè byeneme. Sèlman relasyon Mari a bay Jezi de lòt zanmi. Kounye a m ta renmen mande w, relasyon pa w la ak Jezi, ki lòt moun li bay Jezi kòm zanmi? Bondye beni w maten an. Mè byeneme, etandone ke fòk nou remèt a 15, a 10, nou p ap kenbe w twòp pou n devlope mesaj la. Men maten an, èske w fè bon chwa a? M pral eseye montre w de bagay atravè de istwa dans la Bible. Ann pati avèk listwa de Kayen e d'Abèl. Kayen genyen lide pou li ofri a Dye yon ofrand, yon sakrifis. Lide menm li pran nesans anndan Kayen. Se Kayen ki genyen ide an an premye lye. Epi l deside, bon, oke, m pral bay Bondye yon ofrand. Men pandan l gen ide a, lè moman an rive pou l fè chwa sa l ap ofri Bondye yo kounye a, li chwazi les mauvaises choses pou li ofri a Dye. E Abèl ki t ap gade, Abèl di, en, en, sa frè m nan fè a s on bon bagay. M pral chwazi fè menm sa l fè a. Men sepandan, m ap kreye diferans lan nan sa l fè a. M ap chwazi les meilleures choses de twoupo mwen an pou mwen ofri a Dye. Bondye beni w. Sa k ap toujou rive se mwen k gen ide pou m priye anvan. Men kounye a se ki kalite priyè mwen fè devan Letènèl. Se pa paske se mwen menm ki kanpe anvan ki vle di se mwen k ap pi byen adore. Men èske anvan m kòmanse adore, èske m mande Letènèl padon? Èske m mande Letènèl maten an resevwa adorasyon m nan, resevwa lwanj mwen an, resevwa sa k ap soti nan bouch mwen an? Se pa lide ki è nesesè, men la fòm e le fon ki dèyè pwojè sa a, li osi enpòtan. Ki chwa w fè maten an? Men byeneme, nou tout la konnen listwa de Ezaou e de Jakòb. Jakòb pa t janm dakò dezyèm plas la, anfan kadè a, li te vle se li k pou premye. E malgre tou sa, dwa denès la pa pou li. Men on bon jou, On grangou mare pye Ezaou. Gon bagay Jakòb ap chèche lontan. Ezaou vin mande l, Èske m ka manje nan manje w la? Jakòb di Ezaou, Gon sèl jan pou sa fèt. Fòk ou renonse a dwa denès ou a. Pou grangou la pase kounye a, fòk ou dakò ke nan 100 tan, nan 20 tan, nan 30 tan, gon bagay w ap pèdi. Ki chwa w ap fè, mè byeneme? Èske w fè bon chwa? Nan moman se vre ke ou nan grangou, ou pap travay, w ap sibi dè tantasyon, w ap sibi dè jouman. Men èske si se yon mesye marye ki gen kòb la nan men l, epi l di w men pou w jwenn kòb la, gon negosyasyon k pou fèt. Wi grangou ap pase nan moman an, pwoblèm nan ap rezoud pou semèn nan, men qu'en est-il de ta dignité pi devan? Kisa k pral pase pou fwaye w pi devan? Kisa k pral pase pou vi w pi devan? Gon chwa w fè kounye a, li pa yon move chwa, men l ap gen de konsekans trè grav sou lavi w, mè byeneme. Èske w fè bon chwa, mes bien-aimés? Maten an, m ta renmen montre w ke men grenn chwa Mari fè. Mari dakò maten an, menm si yo di l pa gen le savoir vivre, menm si yo di l pa konn resevwa moun lakay li, menm si yo di l pa konn resevwa delegasyon lakay li, men l fè yon chwa maten an ki gen 4 chwa ladan l. Se vre l ta dwe nan kwizin nan, se byen. Se vre l ta dwe ap ede Mat pou fè pi vit, paske moun yo petèt ap mache lontan, yo bezwen manje, yo fatige. Li ta dwe ap ranje tab la. Men, nan moman se de bagay wi genyen. Se swa w nan kwizin nan ap ede prepare oubyen w nan ansèyman an. Ki chwa w ap fè? W ap dakò pou sosyete a byen wè w oubyen w ap dakò pou Bdye byen wè w maten an, mes bien-aimés? Gon nivo k rive, mes bien-aimés, isit Etazini, se money talk la, tankou yo di l. Ou bezwen lajan pou fè tout bagay. Tan w se lajan. Men gon bagay ou bliye, gon moman, gon kote w ka rive, lajan pa ka fè anyen pou ou. Men Jezi, l ap toujou la. Kounye a, nan moman w rive kote lajan pa kab sèvi a, mes bien-aimés, lajan kab toujou la, men si w pa konn kòman pou w jwenn Jezi nan dimansyon sa a, ou pa ladan. E pou konn kòman pou jwenn Jezi nan dimansyon sa a, lè sèvis yo mete la nan tan w p ap travay la, ou fatige se vre. Men si w pase yon ti tan la nan lansèyman, nan etid biblik, nan adorasyon, nan yon moman de jèn, nan yon moman de priyè, sa yo se yon trè bon chwa. Al travay, mes bien-aimés, se byen. Repoze se ankò byen. Men chwa. Dye. Gon rekonpans ki pi gran ke sa. Sèlman chwazi rete dan lansèyman, chwazi tande la pawòl de Dye ke Mari fè a. Ann gade 4 bagay Mari fè nan sèl bagay la. Premye bagay Mari fè, le chwa gagnant. Li pa dakò li menm pou l pèdi. Men kisa Labib di. Luc chapitre 10, 42. Une seule chose est nécessaire. Marie a choisi la bonne part qui ne lui sera point ôtée. Son chwa gagnant. Paske sa l ap tande la, sa k ap antre nan tèt li la, l ap transfòme lavi l la, l ap kenbe l an vi menm lè kò l ta disparèt. Yon chwa gagnant kòman? Premyèman, Labib di nou, mes bien-aimés, Nan syèl la nou gon trezò ki kache, ki ap tann nou si e sèlman si nou rete nan Jezi Kris. Men kisa Labib di, Si tu veux être parfait, va, vends tout ce que tu possèdes, donne-le aux pauvres, tu auras un trésor dans le ciel, puis viens, suis-moi. Mari bliye les choses de la terre. Li bliye la bonne résepsyon epi l swiv Jezi. Pa bliye Mari ke y ap pale a, e Mari de Betani, e Mari de Magdala, se te de pèsòn de wo ran. Se te de fanm, e se te de dignitè, se te moun yo ki te premye sponsò ministè de Jezi Kris. Yo kite tout sa yo, yo vin swiv Jezi pou yo konstwi yon trezò. Dezyèm bagay kote Mari fè yon chwa ganyan. Labib di ankò ke la connaissance de la parole de Dieu son richesse, c'est la vie. Ann gade kisa Labib di nan Oze chapitre 4 verset 6. Mon peuple détruit faute de connaissance. Ki kote w ka jwenn konesans sou sa k ap pase nan syèl la apa li anba bouch Jezi? Lè se Jezi k ap pale, w ap tande, mes bien-aimés, w ap gen konesans des choses cachées. La Bible dit, les choses cachées sont à Dieu, les choses révélées sont à l'homme. Kiyès ki ka revele w sa k ap pase nan syèl la si se pa sila a ki soti nan syèl la? Mari chwazi kite la cuisine, Mari chwazi les pieds de Jésus pou l kapab gen konesans. Paske si tout moun ap peri, Mari p ap peri paske li menm li gen konesans lan, paske sila k ap ansenye lapawòl la, li mete l nan pye l. Bondye beni w. Yon chwa ganyan, mes bien-aimés, paske Mari deside li konekte avèk les choses terrestres, li chwazi les choses d'en haut. Les choses d'en haut, pou Mari nan tan pa l la, se te nan Jezi l te kapab jwenn yo annatandan Sentespri a te vini. Men nous autres ki la ankò sou latè, les choses d'en haut nou kapab jwenn yo nan la présence du Saint-Esprit. Et la présence du Saint-Esprit, se nan adorasyon w jwenn sa, se nan ansèyman w jwenn sa, se nan fratènite w jwenn sa, se nan limilite ou jwenn sa, mes bien-aimés. Ou. Ou pa t ap resevwa la présence du Saint-Esprit pandan w ap okipe pwòp afè pa w, pandan w ap okipe kwizin. O, èske mari m ap kontan jan m ranje manje a? Wi, se byen pou w resevwa mari w byen, men se byen tou, mè byeneme, pou w priye sou manje a. Pou w di, O Sentespri de Dye, kèk tan wi m remake m ap fè manje a, mari m pa tèlman kontan non. Jodi a, fè l manje pou l kontan. Fè l manje la! W ap chèche le Sentespri, w ap mete le Sentespri de Dye nan tout ti detay. Se enpòtan, mè byeneme, nan tout sa w ap fè, pou w chèche konekte avèk les choses d'en haut. Lavi. Yo pral leve l. Nan chwa imilite a, gade kisa Jezi di pou Mari. Nan, mè byeneme, Lik chapitre 14, vèsè 11, non, li di, quiconque sera élevé sera abaissé, et quiconque s'abaisse sera élevé. Men nan Mak 14, vèsè 9, li di, Je vous le dis en vérité, partout où la bonne nouvelle sera prêchée dans le monde entier, on reconnaîtra aussi en mémoire de cette femme ce qu'elle a fait. Sa Mari te fè, mè byeneme, Mari toujou gon pozisyon l renmen. Mari pa janm dakò chita bò tab la. Tout moun sou tab yo wè yo, se vre. Tout moun bò kot Jezi yo wè yo, se vre. Men gon moun ou pa wè nan foul la. Gon moun ou pa wè tèt li. Men si w gade anba pye Jezi a, w ap wè l la. Men byeneme, se pa li k sou chè a, se pa li k gen mikwo a, se pa li k nan enstriman yo, se pa li menm ki dèyè miksè a, men li la li menm, li okipe l o pye de Jezi, l ap tache, l ap chèche grenn pawòl la, l ap chèche le Sentespri de Dye, l ap chèche la pwisans ki gen o pye de Jezi. Ban m montre w yon bagay, mè byeneme. Yon fanm ki te fè yon pakèt tan a do l koube, yon pèt de san sou li, l ap goumen, l ap goumen, li pa janm ka jwenn tretman tout kote l pase. Epi gon bon jou Jezi ap pase nan yon zòn, li deside li menm, li pral chèche yon gras. Li pa di m pral chèche men Jezi, li pa di m pral chèche fas Jezi, li pa di m pral chèche ren Jezi, men l di l pral touche wòb la. Etandone ke fanm nan se yon fanm ki koube, kidonk men l pa ka leve anlè. Mari te gentan konnen o pye de Jezi gen lagras. E se sa fanm nan fè. Kote l mache anba, mè byeneme, kèlkeswa jan fanm nan fè, l pa ka touche anlè wòb la. Kèlkeswa kote l ap touche, l ap touche bò pye Jezi. Èske w konprann maten an, mè byeneme? Letènèl te di m sa pandan m t ap preche yon mesaj nan tabènak la ann Ayiti. Letènèl di m gras li sot anlè se vre, men pa gen moun ki kab ratrape gras Jezi anlè. Gras Jezi se anba pou antre. Si w pa desann ajenou, ou pa ka ranmase lagras de Dye, mè byeneme. Si w rete kanpe debou, ou pa gen lagras de Dye w ap jwenn. Fò w dakò bese, fò w dakò pran jenou, fò w dakò koube, fò w dakò kouche sou sak la. Pou w resevwa lagras de Dye, fò gen limilite. Si tèt ou toujou anlè, si w vle se ou pou yo toujou wè, si w vle se ou pou yo toujou tande, si w vle se ou pou yo toujou konprann, mè byeneme, ou poko prè pou la gras de Dye. Kèkfwa fò w la pou y ap mande èske sè entèl la. Fò w la pou y ap mande èske frè entèl la, paske nan moman ou dakò w fèb, ou dakò fason w ap dirije a, moun yo fin abitye avè l twòp, fò w al plonje pou di Sentespri de Dye ansenye m non. Kantik sa m chante l twòp, ban m yon kantik non pou m fè mwa sa. Ban m yon kantik non pou m fè ane sa. Senyè m plonje wi nan moman m nan jèn, m nan retrèt, vin ansenye m, lè m retounen pran mikwo a ankò, kisa pou m di? Bon bagay Sentespri di m di w maten an. Gon miz an retrè ki konn fèt nan legliz la sou ou. Gon sanksyon ki konn tonbe sou legliz la. Se pa pastè a ki deside l vre. Se lesyèl ki deside l paske w refize desann, ou refize fè yon ti bak. Gon bagay ki nan yon liv ou poko dekouvri, gon chapit ou poko li, se pandan w pa twò okipe a pou w al li l la. Gon bagay pou w al aprann, gon tande pou w tande, se pandan w pa nan pòs la ankò pou w al tande l. Se lè w fin tande l, sanksyon ap leve e lè w vin la, w ap pi anflame ke jan w te ye anvan an. Bondye beni w. Ou bezwen maten an konprann fòk ou gen limilite pou w grandi. Fòk ou desann ou men byeneme pou w grandi. Si w pa desann, ou p ap grandi. Twazyèm bagay Mari fè nan chwa pa l la men byeneme. Mari fè chwa premyèman ganyan an. Dezyèm bagay li fè chwa pou l desann li pou Jezi leve l la. Ou wè sa Jezi di? Aksyon desann nan pye m nan ke Mari fè a, kèlkanswa kote y ap preche levanjil, yo ka pa site non Pyè, sa depann de moun k ap pale a, men de Mari, l ap difisil si w ap pale de limilite a legliz, de moun k ap chèche la prezans de Dye, pou w pa pale de Mari. Bondye beni w. Li pa t pami lè 12 disip la. Men l fon fason, Li antre dans l'histoire de Jésus. Lòske w ap pale de résurrection de Jésus-Christ, pou va di ke se Mari ki te premye wè l, kisa w ka fè? Ou ka efase non l, men byenneme, gon bagay ki enpòtan. Bay ladim, bay ofrann legliz se enpòtan. Dirije, preche, chante nan koral se enpòtan. Men gon bagay ki kenbe legliz, li pa moun ki gen mikwo yo. Se lentèsesyon. Lentèsesyon se moun ki toujou sou jenou l pou legliz la. Se moun ki gen tout moun legliz la sou jenou l. Kòmanse nan pastè a, kòmanse nan moun. Gen moun wè k konn ap dirije la k anflame. Se pa li k priye pou tèt li non. Gen moun wè k ap preche, wè k ap depoze. Se pa li k priye pou tèt li non. S on entèsesè nan legliz la ke Bondye bay yon fado pou l toujou priye. Gen moun nan legliz la, mwen menm sa se ministè mwen. Chak lè legliz la ap byen mache se lajwa l. Men depi gon bagay ki dekonekte mal legliz la, li kòmanse kriye nan pye Bondye. Li gen dwa pa vin di w sa, men l al kot Bondye, Senyè se la m alèz wi, se fanmi m, se rezon lakay mwen, pa kite l kraze non. Bay pastè a yon gras. Bay, li pa kriye pou tèt li paske l konnen sa la k ap fèt la l pa ka fè l. Men lè pastè Emmanuel ap dirije, lefètke sa bon pou li, li di Senyè, pa kite pastè Emmanuel pèdi gras la, pa kite pastè Camelo pèdi pòs la, pa kite sila k ap jwe mizik la pèdi non Senyè. Paske se lè l la mwen menm, mwen beni. Se moun sa yo ki kenbe legliz. Mari, se nan entèsesyon an li ye. Li menm ou p ap wè l, ou p ap tande l, men kanta priye a, l ap priye. Où sont les Marie de l'église? Nan chwa imilite. Twazyèm chwa, mes bien-aimés. Mari dakò. Li fè chwa du Saint-Esprit. Mari fè chwa de la présence de Dieu, de la puissance de Dieu. Paske men sa ki ekri apwopo de moun k ap priye. Mes bien-aimés, nan Ak chapit premye vèsè 8, Jezi fè yon pwomès. Men pwomès la dabò se pou Mari anvan l al jwenn lòt moun yo. Li di ke. Vous recevrez une puissance. Le Saint-Esprit survenant sur vous, vous serez mes témoins à Jérusalem, à Samarie, dans toute la Judée et partout à travers le monde. Kòman pwisans lan pral vini, mes bien-aimés? Se pandan nan jou Pannkot la, mesye dam yo ansanm, y ap priye. Kiyès ki te kòmanse priye anvan? Se te Mari. E si n ap retounen nan istwa Labib la, n ap wè chak fwa Jezi avèk 12 yo, pafwa l pran kat nan yo, lè l tounen l di yo, mesye, priye. Lè l tounen, ki kote l jwenn yo? Nan dòmi. Men sepandan, lè Mari li menm, Mari pa janm sispann priye. Se sa k fè m di w Mari, pye Jezi an, se la l chwazi. E youn nan gwo bagay Mari toujou fè, se ke pandan Mari ap priye a, li fè chwa de ladoration. Ladoration n ap pale a, se desann pafen. Se sa m t ap fòse w fè talè a. Ou pa gen pafen santi bon pou vin repann la dan la prezans de Dieu, men w gen pla men w an, men w gen vwa w an, ou gen dans ou yo, ou gen mach ou yo. Lè w pa gen pafen, ou desann ou nan pye Jezi epi w tonbe danse. Menm jan timoun yo t ap di l la, je danse comme David, je prie comme David. Ou pa bezwen konnen nan moman, se vre gen moun se bèf y ap bay Jezi, mwen menm m pa gen bèf, men m ka danse. Nan moman se vre gen moun se 2000 dola y ap bay Bondye, m pa gen yon dola, men mwen menm m ka kriye béni soit l'Éternel mon rocher. Nan moman gen moun se yon kay y ap bay pou Letènèl la, m pa gen kay, men m gen de pla men m, m ka frape pou Letènèl la. Nan moman gen moun y ap ofri Jezi tout sa ke yo genyen, m pa gen anyen, men mwen menm lè m abiye m kanpe la, m di Letènèl dèzame, se ou k mèt mwen, se ou k sovè m, béni soit ton nom. Chak jou. Mari fè chwa di Sentespri. E Sentespri a pral desann lè l pral desann o jou de la Pannkot. Li desann sou tout moun ki te nan espas la. Paske nan espas la, Mari pa fatige adore li menm. Paske depi lè Jezi te la avèk yo, li te deja nan adorasyon. Depi lè laprezans de Jezi te la fizikman avèk yo, Mari te deja nan lapriyè. Lè w wè moun nan di mwen menm, m pral desann mwen tout tan Sentespri a pa desann, m p ap leve m, m ap plonje la. Paske gon dimansyon m bezwen. Se nan lapriyè pou m jwenn li. Mesye, lè Jezi te la, se nan dòmi yo te ye. Pandan yo nan chanm wot la, Sentespri a poko desann. Gen fatig, wi. Men byenneme, li pa dous non. W ap tann wi, Sentespri de Dye poko ka vini. Gon pwomès ki fèt. Gen moun ki gentan dekouraje. Men byeneme, m ret 5 minit. M ap bay a 10. Men gon bagay m vle w konprann. Gen pwomès Bondye konn fè w ki pran tan. Men gen pwomès Bondye fè w se ou bloke l. Paske pou pwomès la akonpli fò w nan lapriyè. W ap wè menm aprè le Sentespri desann yo di ke yo pèsevere dans l'enseignement, dans la prière, dans la fraction du pain, dans la communion fraternelle. Paske yo konnen se sa menm ki te fè pwomès la desann. Bon, pwomès Bondye fè w, se ou k fè move chwa a ki fè pwomès la pa akonpli deja. Maten an m vin mande w èske ou fè bon chwa a? E meyè chwa on kretyen kapab fè nan lavi l, c'est le choix du Saint-Esprit de Dieu. Nanpwen kretyen ki kapab viv si w pa gen le Sentespri. Lavi lòm nan, li fèt de souf. Depi souf la koupe, ou pap viv ankò. Men lavi kretyèn, li fèt du Sentespri. Lesans de lavi kretyèn, se le Sentespri. Se li k dikte w. Se li ki korije erè w yo. Se li k ansenye w. Se li k kondwi w. Se li menm tou ki pwoteje w. Premye pwoteksyon Sentespri bay, li fè prevansyon. Paske laprevansyon se maladi an. Lè w gen Sentespri anndan w, li evite w peche olye w al mande padon pou peche a. Bondye beni w. Nou pap gentan fin preche mesaj lan, mes bien-aimés. Nou espere na gentan tounen. Men dènye chwa Mari fè a, mes bien-aimés. Chwa sa, mieux vaut pa t janm egziste. Jezi li menm di, si yon moun ou egziste, epi pou w ta pèdi nanm ou, mieux vaut pou ou, ou pa t janm egziste. Mari ki konnen sa, Mari an chwazisan les pieds de Jésus, li fè chwa de lavi. Bondye beni w. Mari fè chwa de lavi etènèl la. Tande sa Labib di nan Jan 1 Jan 5 vèsè 12. Celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils n'a pas la vie. Èske se kwizin nan Mari te bezwen oubyen les pieds de Jésus? Èske se pastè Camelo ou bezwen oubyen les pieds de Jésus? Èske se anndan tabènak ou bezwen oubyen les pieds de Jésus? Ou bezwen travay la se vre, men si travay la pa twò kwense w, kenbe pye Jezi pandan w nan travay la, di Jezi vin avè m non, di l on mo pandan w la, pandan w nan machin nan, men byeneme, ou bezwen sikilasyon se vre, ou bezwen wout lan bon pou w ale, men w bezwen. La mort c'est une vie. Paske lè w mouri san Jezi, w ale nan lanfè etènèl. W ap viv, w ap viv dans la tourmente. Si w bezwen konprann, men byeneme, èske moun ki gen pwoblèm yo, èske yo pa anvi? Gen moun la k nan prizon, èske yo pa anvi? Gen moun la yo kidnape, èske yo pa anvi? Dayè depi yo touye yo, yo pa kidnape yo ankò, yo jete yo. Èske w konprann? Gen moun, men byeneme, ki p ap travay, èske l pa anvi? Gen moun ki malad, ou di l malad, ou pa di l mouri, èske l pa anvi? Gen moun ki gen gwo doulè, lanfè se parèy. Èske w sezi sa m di w la? Men pandan gen moun ki ap soufri amèman, èske pa gen moun ki an jwa nan moman an? Èske pa gen moun k ap fè fèt nan moman an? Èske pa gen moun k ap fè vwayaj touristik nan moman an? Enben, lavi aprè lanmò se parèy a. Moun ki dans le la de Dieu, ki dans la présence de Dieu yo, yo an vi, kè yo kontan, yo an jwa, y ap selebre. Men moun ki lòt bò a, yo nan grensman de dan, yo terib, sa pa bon pou yo. Mari ki vle evite lavi dans la souffrance après la mort, Mari chwazi le Fils de Dieu, li chwazi Jezi Kris. Paske Jezi di moun ki gen Fis la, yo an vi. Ou pa ka gen Jezi nan tèt, se nan pye Jezi pou kenbe l la. E Jezi li di, si w rete atache avèk mwen, w ap bay bon fwi. Pa gen anyen w simen ki p ap donnen, pa gen anyen w deside lòm ka fè echwe, pa gen pwisans malen ki ap genyen pou fòs sou ou. Paske li di, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru, ceux qui auront décidé de s'attacher à moi. Y ap gen lavi, y ap pran pwazon, li p ap detwi yo, tripotay p ap detwi yo, maji lèzòm p ap detwi yo, gade konplo lòm pa ka chavire w, kèlkeswa sa lòm fè, w ap toujou rete an vi, paske w fè le bon chwa, ou fè le choix de Jésus. Maten an, mes bien-aimés, èske w fè bon chwa? Èske w fè chwa maten an ganyan? Èske w fè chwa imilite a? Èske maten an, mes bien-aimés, ou fè chwa Sentespri a? Èske w fè chwa pwisans ki kapab geri a? Pwisans rezireksyon an, èske w fè chwa l maten an? Maten an, èske w vin swiv Jezi pou w gen lajan, pou biznis ou mache, pou w kab travay, pou timoun yo kab an sante, oubyen pou w gen pitit? Pou fwaye a kab rete? Èske w fè chwa Jezi maten an paske w wè zanmi w nan fè l? Èske w fè chwa Jezi paske w renmen wè pastè Camelo kòm yon moun ki konn abiye? Èske w fè chwa Jezi maten an paske ou bezwen rezidans oubyen ou bezwen sitwayènte amerikèn? Èske w fè chwa Jezi maten an paske sèlman l te geri w oubyen w fè chwa Jezi maten an pou w gen lavi ki p ap janm fini an? Paske la parole de Dieu li di, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes choses vous seront données par-dessus. Si w fè chwa maten an du royaume et de la justice de Dieu, mwen garanti w ke lavi etènèl la li se pou ou, w ap gen jwa ki p ap janm fini an. Que l'Éternel vous bénisse. Amen. Oh, tit la nou di sa, ah monchè. Frape men w pi fò, pi fò, pi fò, pi fò. Glwa a Dye. Mwen te fin pèdi nan yon chemen trè danjere. Mwen t ape kriye, m t ape rele, Jezi sove m. Jezi nan bonte li te tande jan m t ap kriye. Li louvri de bra l, li ranmase m, li konsole m. Mwen te fin pèdi. Ou prale wi. Nan yon chemen trè danjere. Mwen t ape kriye. Jezi. M t ape rele. Jezi sove. Tande Jezi. Jezi nan li te tande ale jan m t ap kriye. Li louvri de bra l, li ranmase m, li konsole m. Mwen te fin pèdi nan yon chemen trè danjere. Mwen t ape rele, t ape kriye, Jezi sove. Jezi nan bonte, li te tande lè m t ap kriye. Li louvri de bra l, li ranmase m, li konsole m. Nou pa santi nou beni maten an? Nou pa santi nou beni maten an? Fè m tande nou non. Fè m tande nou non. Amen. Alelouya. Amen. E avan nou priye pou nou kapab ale, gen moun ki konn kontre men avèk mwen, m pa wè sa non nan semèn yo la. Toujou menm ti bagay yo mezanmi. Mwen arive, anpil nan nou konn rankontre men avèk mwen pou vèn nan m wè nou pa fè sa. M ap ret tann nou. M ap ret tann nou.